Nou salye tout moun dans le nom suprême de Jésus. Nan lè sa, depi w tande vokal sa, se konsèy de levanjil ki antre lakay ou. Konsèy k ap pèmèt ke ou grandi e ou avanse dans le Seigneur. Konsèy ke n ap pote pou ou jodi a, il y a l'appel et saison de l'appel. Il y a l'appel et saison de l'appel. Sa vle di, mes bien-aimés, Bondye ka rele w, men ou ka pankò nan sezon w. Ou ka gen apèl Bondye, men ou ka pankò nan sezon w. Sa vle di, lè w pa ankò nan sezon w, ou konn pafwa di se moun k ap bare w. E poutan, mes bien-aimés, pa gen moun ki ka bare moun Bondye rele. Moun ki gen apèl Bondye, pa gen moun ki ka bare l. Sèlman w bezwen yon pasyans. Ou bezwen pasyans pou w kapab antre nan apèl ou a, ma bien-aimée. Tande byen, Bondye rele David, David gen apèl Bondye. David wen, men David fè plis ke 15 an avan l etabli wa. Alelouya. Tout peripesi David pase avèk Sayil, Sayil bezwen tiye David, se de fòmasyon ke David te ye. E sa k fè gen pafwa ou konn di gen moun k ap bare w. Alelouya. Ou di gen moun k ap bare w, non. Pafwa sa w wè k parèt devan w yo kòm pwoblèm, se pa pwoblèm yo ye vre. Se fòme Bondye ap fòme w. Paske lè w pral resevwa ministè, gen anpil fòmasyon w bezwen. E sa k fè se pa bare y ap ba w, e non w gen apèl yo ba w, yo pwense w. Non, paske de moun ki pral dirije moun, li bezwen fòme avan l dirije moun. Bondye rele Moyiz, Moyiz pral etab alatèt yon pèp. Moyiz fè plis ke 40 an ann Ejip, kay Farawon, e li pral fè 40 an nan dezè a ankò. Sa vle di, e Moyiz menm rive yon degre, l al gade bèt, poukisa l bezwen gen pasyans pou l mennen moun. Sa vle di chak moun Bondye rele ki pral etabli yon lòt dimansyon, ou bezwen gen anpil pasyans. Men byeneme, pa gen moun ki ka bare van. Pa gen moun ki ka bare dife. Pa gen moun ki ka bare vag e pa gen moun ki ka bare vòlkan. Enben, si yo pa ka bare sa yo, yo pa ka bare moun ki gen onksyon. Sa vle di moun ki gen apèl la, Bondye yo pa ka bare l. Sa vle di, ou bezwen gen anpil pasyans, ou bezwen gen imilite pou w rive grandi, pou w rive opere, pou w rive etabli nan wayòm Bondye a. Sa di lè Bondye rele w, ou bezwen anpil pasyans, frè byeneme. Sa w panse ki kòm baryè pou ou yo, Lè Bondye ap pase avè w, l ap pase avè w kanmenm e pa gen moun ki ka bare w. Sof ke pa kite ògèy moute w. Pa kite jalouzi moute w, gade, pou fè w pèdi apèl la. Paske lè Bondye rele w, se pa konsa li kouri etabli w. Alelouya. Lè Bondye rele yon moun, fò l apwouve, fò l epwouve w avan l apwouve w, mes bien-aimés. Fò w epwouve nan difikilte yo, nan doulè yo, nan moun k ap mal pale avè w, sa yo se epwouve, epi pou Bondye apwouve w. E lè l pral apwouve w pita, pa gen pèsonn ki ka bare w, pa gen pèsonn ki ka kwense w, paske se Bondye. Pafwa w konn ap defann Bondye ke non, sa bagay, Bondye pa bezwen moun defann li, Bondye gen kapasite pou defann li. Lè se Bondye k rele w, pa plenyen. Lè se Bondye k rele w, pa plenyen. Tann lè wòw lè pou eklate a wap eklate kanmenm. Bondye voye sèl Jezi Kris vin mouri pou nou. Jezi Kris fè 33 zan de fòmasyon, 33 zan jiskaske pou lal elaji de 3 zan edmi dan le ministè. Sa vle di ministè pa yon bagay jwèt ke jan w wè ou vini epi non. Bondye ka rele w kòm pwofèt li gon tan pou sa. Bondye ka rele w pastè li gon tan pou elaji. Bondye rele w kòm evanjelis, li gon tan. Bondye rele w kòm apot, li gen yon tan pou elaji. Alelouya. Ou pa ka fòme tèt ou, ou bezwen de fòmasyon pou elaji. Men ou bezwen gen anpil imilite, mes bien-aimés. Nan tan, e gen anpil moun ki pa gen imilite, yo panse se kwense y ap kwense yo. bare y ap bare yo. Non, moun pa ka bare moun Bondye rele. Moun ki gen men Bondye, moun ki gen apèl Bondye, lè w nan sezon w pa gen pèsòn ki ka bare w. E sa k fè m konseye w, olye w kouri, tann, itilize imilite, itilize imilite pou w ka afranchi kote w vle rive a. Pa bliye Bondye se Bondye l ye. Bondye gen kapasite pou l defann tèt li menm, pou l defann moun ke l rele, moun ke l chwazi. Se di pa gen moun ki ka bare moun Bondye rele. Poukisa w oblije vle kouri? Poukisa w oblije fache? M konseye w ke pèsòn pa ka bare moun Bondye rele. E lè Bondye ap vole avè w, l ap vole avè w. E moun ou panse k te kòm baryè pou yo, se yo k pral pwoklame avèk bouch yo, k ap pral di wi, entèl gen men Bondye, entèl gen gras Bondye. Men tann sezon w, w ap reyisi. Se konsèy levanjil ki antre lakay ou, pa neglije kado Bondye k nan ou a, don Bondye k nan ou a, pa neglije l. Okontrè, itilize imilite pou w kapab rive kote w dwe rive a. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pran swen w. Konsèy de levanjil.